Hein? Bonjou e bonswa a tout Ayisyen k ap viv nan lemond antye. M pran tan m pou m voye mesaj sa avèk nou tout nèt. E se avèk anpil dlo nan zye tou ke m fè mesaj sa, m fè mesaj sa, m ap fè mesaj sa pase pou tout nèt moun Ayiti. An nou pran kouraj, an nou lite pou nou ve vè lavan, paske nou konnen deja e kisa ki te pase nan peyi nou 12 janvye, nou te gen anpil frè ak sè nou ki te mouri. Konprann, te gen fanmi ki te mouri. An nou pran kouraj, an nou bat pou nou rekonstwi peyi nou, an nou pa nan kraze brize, konprann, an nou konstwi tout sa ki te deja konstwi. Pa okipe keseswa moun k ap ba nou ti monnen pou nou kraze brize peyi nou, paske peyi nou li se peyi nou deja, li se san nou. Mwen menm k ap viv la a o Brezil, sa vle di pa tèlman m tèlman byen pase deyò lakay mwen, paske pwovèb la di w lakay se lakay, nou konn sa l ye deja. Bon, answit, eleksyon pral rive, nou gentan konnen fò nou pa nan kraze brize, just vote moun ke kè nou si dakò, ke kè nou vle pou nou vote, ou konprann? Pa okipe moun k ap ba nou 1000 goud pou nan touye frè ak sè nou pou vòt nèg. Paske nèg la konn depi l gentan prezidan, li p ap wè lanmou nou ankò, ou konprann? Li pral wè lan fanmi l, madanm li, pitit li. Ou konprann sa m di nou an? Mas, an nou fè efò, an nou met tèt ansanm, an nou fè linyon fè lafòs la. An nou fè linyon fè lafòs la pou peyi nou ka devlope. An nou sispann jete fatra, jete fatra nan lari. An nou met fatra yo nan poubèl. An nou netwaye peyi nou pou konsa n ap gon Ayiti cheri. Bagay la se linyon fè lafòs li ye. Ak linyon fè lafòs, ak linyon fè lafòs, n ap fè yon sèl. Nou te fè l deja, Bwa Kayiman. 1804 nou te fè linyon fè lafòs. Apre tranbleman de tè a nou te fè linyon fè lafòs. Poukisa nou pa vle fè l? 2015, nou pa vle fè l, nou pa t fè l, nou kraze brize, touye frè ak sè nou, n ap okipe lòt nèg k ap poze kandida, k ap ban nou ti kal kòb pou nou touye frè ak sè nou, pou sa, pou pouvwa. Èske nou konprann? Men 2016 la la, mwen ta renmen nou mete tèt ansanm pou nou fè Ayiti pouse vè lavan. Èske nou konprann? Mwen pa kwè ni nan 6 ni nan 9, paske tou lè 2 kwochi, ou konprann? Tou lè 2 kwochi, men chwazi moun ke nou vle, ke nou vle pou prezidan peyi a, pou peyi a ka met sou ray de devlopman, ok? Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. E m ta renmen mesaj sa pase, pataje l, fè l pase a tout fanmi, tout zanmi, ok? Ke Bondye beni nou.